Mesye, bagay k ap kraze moun menm kounya menm. Se yon bagay tele, jèn yo vin pa li menm non menm. Akoz de afè bagay tele. Telefòn menm. Yeah menm. Se yon YouTube tout jounen menm. Men yo pa konn kijan pou yo itilize nèt la frè m. E pwoblèm nan wi. Kòman sa papa? Bon men bon, gade, Google menm se tankou yon bagay, se tankou yon diksyonè li ye menm. Si tèlman gen bagay ladan menm. Se tankou yon bagay ansiklopedi menm. Tèlman gen bagay ladan. Men jèn yo p ap jere l. W ap gade kounya tout jèn se eskiz, eskiz, men l ap fè 100 bagay sa yo kaka kenbe. Yo pa fè anyen serye sou li menm. Yo pa fè anyen serye sou li menm. Ou konprann? Exact. Yo pa fè anyen serye sou li menm. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm. Peyi a p ap janm, Ayiti p ap janm ka avanse. Gen lò poko wè jan l bèl. Lè m sa fo, lè m ap fè maji. Se pa lakòlè k ap fè maji. Nan men zonbi w ap pran frè. Se anba tonnè w ap elaji. Pa ale m boji. Gen lò poko janm fè. Yo, gon mizik yo ka bat moun ap. Mechanste kraze djema la papa. Kounya la banm di w yon bagay. Jan wap fè, jan wap fè bagay sa la menm. Banm di w. Yo, men nèg mwen renmen sa frè. Si yon liv menn yo te lage menn sou. Ah, se pa parèy bro, depi w te gen telefòn ou la moute sou Google la frè, bra mare, baw! Sa vle di w pa janm antre nan yon bibliyotèk. M pa levanjil menn, sa m pèdi nan bib. Gad figi misye. M pa levanjil, sa m pèdi nan bib papa. Kounya ok banm di w menn. Ok, si wap koze a yon fanm, kòman wap koze avè l? Ki m ap koze a yon fanm? Jan wap di w jèn jan. Shit men misye bon. Pa banm respè la gason non. Bon jèn jan vre men. Bonswa Lady, sa k gen Lady? Woy! Hey! Bagay sa m pa manèv. Nou souri men. E si w kwaze yon fanm, yon fanm zuzu ba. Fanm zuzu? Fanm kay men. M ap preche gen mwen se. Bonsoir. Se fanm zuzu li ye, sa w di la. Fanm zuzu yo kon jan yo bonsoir, se sela. E kòm, ok. Ok, Thomas, kòman ou di comment ça va en français? Comment ça va? Ah, comment ça va? Comment ça va? Oui.